Hola zanmi WhatsApp, Facebook, YouTube, sa k ap fèt? Jodi a se Bency ki lakay ou ki pral prezante w yon nouvo videyo sou gwoup YouTube mwen an, sou channel YouTube mwen an ki se Bency Prod. Mèsi pou ou menm ki deja branche gwoup sa, ki deja abòne l. Nou deja rive nan 100 abòne, kounye a n ap prale pou 200. E sa nou bezwen se 1000 abòne nan 3 mwa ke n bezwen. Nou di w pa neglije abòne chanèl la, pa neglije swiv nou. Chak jou n ap pote yon nouvo videyo pou ou e w ap jwenn anpil videyo k ap fè w byen. Jodi a videyo nou pral pote pou ou a se videyo pou nou montre w kòman ou kapab telechaje sa w ap gade la ki se nouvo sticker sou WhatsApp yo, ki se bagay ki nòmal. Nou konnen ke WhatsApp chanje sistèm li an. Premyèman pou fè sa, bagay w ap fè pou konnen si ke ou kapab jwenn stickers sa yo, w ap bezwen ale sou WhatsApp pou wè èske ou menm ou gen vèsyon sa. Paramèt, w ale sou èd, w ale sou info de l'application. Si w genyen, w ap wè si w genyen vèsyon 2.18.41. Mwen menm gen 2.18.41, men vèsyon ke l vini ladan dirèkteman se 2.18.29 a kontinye. Mwen menm mwen gen 2.18.41, sa vle di m gentan genyen 2 vèsyon an plis ke li, paske m sèvi ansanm avèk rezolisyon beta WhatsApp la. Depi w wè w gen vèsyon, si w wè w pa genyen l, m ap montre w kòman pou w al aktyalize. W ap jis ale ou ale sou Google Play. Sou Google Play ou chèche WhatsApp Messenger. WhatsApp Messenger 2018. Si ou wè l make désinstaller, ouvrir, se ke ou gen dènye vèsyon an. Men si w wè l mete make mise à jour oubyen actualiser, se ke ou bezwen aktyalize WhatsApp ou a, w ap senpleman klike sou mise à jour oubyen w ap senpleman klike sou actualiser pou ke ou aktyalize WhatsApp ou. Ebyen, bi videyo a se te montre w kòman pou jwenn stickers yo. Depi ou fin aktyalize, w ap senpleman ouvri WhatsApp la. Lè m ouvri WhatsApp la, pa egzanp, m ale nan yon konvèsasyon, m fin ouvri konvèsasyon an, m ale kote m te konn voye emoji yo, pou mwen voye emoji a, lè m gade anba a la, anba emoji yo, mwen wè yon ti kazye tankou se yon papye ki redouble, mwen klike sou li. Depi m fin klike sou li, tout stickers yo ap monte. Ok. Ou menm ou kapab monte stickers yo, ou wè sèl sa ki monte ladan. Ou wè sèl sa w ap gade la, se li ki monte. Pa egzanp, paske ou fenk louvri stickers yo. Sa pou fè, w ap ale sou ti plis ki akote anba mikwofòn nan. W ale sou ti plis ki akote a. Li pral montre w yon lis de stickers ki genyen. Wè, tout sa se yon lis de stickers ki genyen. Pou w kapab gen lis sa, sa ke ou vle a, w ap senpleman telechaje l. Pa egzanp, si m vle dam sa yo, Fabulous, m ap senpleman telechaje l, li peze 556 kilobyte. Ou wè ke l pa peze anyen. Mwen senpleman peze sou telechaje, mwen telechaje l. Depi m fin telechaje l, l ap parèt dirèk, wè l, men li, men medam yo, l ap parèt dirèk sou paj mwen. Si m bezwen voye l ba yon moun, m senpleman klike sou li. Ou wè, li jis monte sou moun ke mwen bezwen voye l la. Ok? Li jis monte sou moun mwen bezwen voye l la. Mwen pral fè yon nouvo videyo pou m montre w kòman ke ou kapab telechaje, ou kapab fè stickers pèsonèl ou. Pa egzanp, ansanm avèk foto ou, ansanm avèk foto yon moun, oubyen yon foto ou fè ansanm avèk yon moun, ou bezwen di yon bagay nan stickers la, mwen pral fè yon videyo pou m montre w sa dirèkteman. Se te Bency Elistec pou te sèvi w, e paj la, pa bliye se Bency Prod. Si w poko abòne paj la, abòne l paske gen videyo, videyo sou lang espanyòl e videyo sou kòman pou ou kapab itilize telefòn Android ou. Bye! À la prochaine.